Leyogàn, Tigwav, Grangwav, Lagonav. Lè n konsidere zanmi, kanmarad ki nan Plato Santral, ki nan Latibonit, inivèsitè, jenès, laprès, dyaspora, sektè dwazimen e sektè popilè, nou tout nou te chita, nou chwazi 9 sitwayen apati de pwofil sa yo, etid ki fèt sou moun sa yo, e nou chwazi sa ki pou dirije konsèy lan, sa ki pou tou vin manm konsèy la. Pa konsekan, apre tout sektè sa yo reyini, yo chwazi Madam oubyen Doktè Eugénia Romain kòm prezidan konsèy la. E li gen CV l la. CV li se yon bagay ki enòm. Se yon moun ki fè doktora nan syans politik. Li se yon rèktris inivèsite. An menm tan li menm se yon enfimyè. Li jwenn plizyè dekorasyon o nivo entènasyonal. E li fè oubyen l pase nan tout inivèsite ki nan kapital lan prèske. Se yon moun nou kwè ki kapab ede nou. Dezyèm sitwayen nou chwazi. Nou chwazi ansyen senatè Edgar Leblanc ki pou vin segonde. Ki pou vin kòm vis prezidan konsèy la ansanm avèk lòt moun nou pral site la yo. Twazyèm li, nou chwazi Jacques Céis Joseph kòm yon moun ki dwe vin sitwayen pèp ayisyen. Kanmarad k ap manifeste nan Grandans, kanmarad k ap manifeste nan Okay, nan Aken, kanmarad k ap manifeste nan Jakmèl, kanmarad k ap manifeste nan Miragwàn, kanmarad k ap manifeste Leyogàn, Tigwav, Grangwav, yo chwazi yon kanmarad nou ki rele Val Jean Elie. Se yo tout ki te reyini nan gwo reyinyon, yo chwazi sitwayen sa a vin jwenn nou nan konsèy la. Kanmarad Gonayiv, kanmarad ki soti nan Latibonit, kanmarad ki soti o nivo Plato Santral, yo te reyini ansanm, yo chwazi sitwayen ki rele Jacques Rubens Bordenave, ki li menm yo chwazi l pou l fè pati de. Aprè anpil chita ak pati politik, òganizasyon popilè nan kapital lan e pwovens, avèk anpil militan, yo chwazi Peguy Jean kòm yon manm konsèy la. Apre nou te mande dyaspora yo konsilte antre yo. Apre anpil konsiltasyon, yo transmèt nou Jerry Moncaire kòm moun ki pral manm konsèy la. Apre anpil reyinyon, se pa zanmi nou sèlman nou kwaze sou teren politik la. Yo di pou moun k ap manifeste yo, menm lè gen nan yo ki pral fè pati de gouvènman k pral monte an, men pou konsèy lan, yo chwazi kanmarad nou ki rele Jean Renald No Léonard. Yo chwazi l. Pou tout katye popilè yo. Pou tout katye popilè yo. Apre nou te reyini avèk notab yo, avèk òganizasyon ki nan katye popilè yo, yo chwazi sitwayen Jérémie Dupont kòm moun ki pral fè pati de konsèy la. Prensipal oubyen misyon konsèy sa a, li pa lòt. Tranzisyon sa a, li gen an premye pou l chita ak tout sitwayen yo, pou l chita avèk menm lòt gwoup ki te di yo te chwazi fè lòt komisyon e pou yo antann yo, pou yo chita avèk rès palman ki la a, pou yo chwazi yon premye minis. Lè yo fini, yo pral konsilte tout sektè anndan peyi an pou yo kapab konplete kou kasasyon an e aprè pou yo chwazi 9 manm pou yo kreye yon konsèy elektoral. Konsèy sa a pral gon dire 1 an. E pandan 1 an, pou yo gentan antann yo, mete lapè nan peyi a. Pi gwo misyon konsèy sa genyen, se stabilize peyi a, se mete lapè e bay chans pou sitwayen yo kapab evakye a okipasyon yo. Kidonk, sekirite an, li priyorite dè priyorite pou pèp ayisyen an. Konsèy sa a gen pou l travay dè ke l rive nan tèt peyi an pou kòmanse travay pou mete aktivite pou gen pwogram sosyal pou kapab pote soulajman lakay sitwayen yo. Konsèy sa a gen pou gen tou pou l travay pou l ede tout moun klas mwayèn ki viktim, ki gen afè yo ki kraze nan moman an. Konsèy sa a, li gen tou pou l travay pou yo kapab retire dola 50 lan. Men se pa konsèy la non. Konsèy la pral travay avèk gouvènman ki pral monte an. Paske konsèy la gen misyon l deja. Konsèy la tou pral travay ak gouvèneman an pou dola a bese. Konsèy la pral travay tou ak gouvèneman an lè yo voye lajan ba sitwayen yo pou lajan vini nan men sitwayen yo, jan yo voye bay sitwayen yo. Konsèy la gen pou l pale avèk dyaspora a pou l ankouraje yo vin envesti nan peyi a. Konsèy sa a, li la, li pral travay nan tout nivo pou kapab pote solisyon anndan peyi a. Pèp ayisyen, nou prezante konsèy sa a, depi nou fin lanse l la a, manifestasyon yo pral pi rèd nan 4 kwen peyi a pou n kapab enpoze konsèy sa a. Jiskobou! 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 Konsèy sa a, li p ap la pou l tranche pou yon sektè. Men fò l sonje, fò l sonje, altènativ sa a batize Konsèy Tranzisyon Pèp Souvren. E pa pa aza nou rele l konsa. Li batize Konsèy Tranzisyon Pèp Souvren. KTPS se yon inisyativ nou menm pitit Desalin met avèk lòt pati politik, met avèk òganizasyon popilè, met avèk militan nan tout 4 kwen peyi an ki lanse inisyativ sa a. Sepandan, se pa yon pati politik e sitwayen yo, se pa pati politik ki voye non yo, men se sitwayen yo ki vize yon seri de non e yo di y ap chwazi moun sa yo ki pou pote chay sa a pou yo kapab retire peyi a nan sa l ye la a. Sepandan, m ap di sitwayen yo tou, èske nou wè ni loksidan, ni gouvènman Ariel la, yo fè tout sa yo kapab pou yo enpoze yon altènativ, yo pa kapab. Yo fè tout sa yo konnen pou yo vin avèk tout nan peyi a, yo pa kapab. Paske jodi a pitit Desalin yo je nou kale pèp ayisyen. Pèp ayisyen, otomatikman, otomatikman, Otomatikman konsèy sa pran plas nan tèt peyi an, peyi an debloke, manifestasyon ap kanpe, gaz lan ap debloke, e tout zam ap fè lapè nan peyi a. Se sa nou mande. Jiskobou! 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 Mèsi, mèsi. Mèsi. N ap di tou, n ap di tou, nan menm sa nou prezante a, gen anpil lòt pwen, men revandikasyon mas yo, se pa konsèy la ki pral satisfè yo non. Konsèy la pral akonpaye gouvèneman an. E gouvèneman ki pral monte.